Sorry guys, pa t gen son, tande, tande, pa t gen son sou live Facebook la. Mèsi Enders ki premye moun ki tweet nou l. Sa ki rive se ke nou pa p wè comment yo, e so gen anpil moun ki plenyen pa gen son, moun ale, etc. Nou avèk J3 nan kay la, e nou pa pral rekòmanse entèvyou a, men n ap pral kontinye, nou kapab fè plis konesans avèk yo. Men n kapab toujou rewind mizik la pou ba w ide de li, de Avelo ki se nouvo mizik yo soti la. Avèk nou nouvo mizik, videyo klip la soti deja m sipoze. Ok Carel se youn nan rezon ki fè nou nan show Carel la maten an paske n ap salye Motion City tou ki se reyalizatè ki te fè premye videyo nou an Jonas Guillaume se li menm ki pral fè videyo Avelo maten an la nou nan show Carel la pou n di tout moun ki vle sipòte pou reyalizasyon videyo sa paske nou vle atake vakans lan avèk Avelo Okay nou chwazi fè videyo a Okay paske nou twouve Okay. Te dwe al filme l depi nan Okay sou bekan nan debi ane a. Ebyen jisteman nou an pou pale. Mizik la potko fèt lè sa a? Non li potko fèt. Nou an pou pale avèk staff Okay sou bekan nan paske se Okay nou pral fè videyo a. On bèl videyo. M envite tout moun k ap tande la ki vle sipòte J3 pou Motion City ka ban nou on bèl videyo ankò. Pa neglije sipòte nou paske travay la li pa ka fèt. E ki dat nou pral filme? Bon, nou te vle pou videyo a sòti fen jiyè. Sa vle di sponsò yo ki rete nou la sèlman, reyalizatè a gentan prè, nou gentan prè, tout bagay prè, nou jis bezwen ti sipò pou nou al choute videyo a sèlman. E kòman moun kapab kontakte nou pou ban nou sipò sa a? Ok, on moun kapab rele nou sou 32 19 00 18, 32 19 00 18, oubyen li kapab al sou paj Facebook nou J3 Haïti. L ap kapab tou ale sou Instagram J3 Haïti. J3 Haïti oubyen bay nimewo telefòn nan ankò? Se 32 19 00 18. 32 19 00 18. Nou bezwen fè yon bèl videyo pou nou eklate vakans lan. Paske nou wè bekan, moun pa prèske monte bekan ankò. Nou vle retounen avèk bekan nan vizaj moun kareman. Se gen kote, gen kote ki pa gen pou moun monte bekan nan. Bon wi, sa e pa manti. Se pa bekan moun pa ta vle monte non. Ofèt, Carel, ann ale pi lwen tou. Pa gen kote pou pyeton, ale wè pou kat, monchè. M ap di w ke mizik sa a, se yon mizik, wè moun yo kòmanse rele m la. Se yon mizik ki fèt avèk sipò yon pakèt jèn, yon pakèt jèn mizisyen, n ap pwofite salye yo. Nou gen Cisco ki mete tanbou pou nou, nou gen Guerrier ki mete kibòd, Kiki ki mete gita elektwo akoustik, nou gen Feddy tou ki mete akoustik pou nou. Nou te fè mizik la tou nan O Sound, n ap remèsye nèg yo ki pou sipò yo, paske yo te kolabore avè nou anpil. N ap remèsye fotograf nou tou, Jean Robert Duprat, ki ban nou bèl foto sa. Ok, se yon bèl foto. N ap salye tou Mickey Briano ki makiye nou pou foto a. Velo a pa ansyen non mesye. A velo. N ap remèsye tout moun ki te bay patisipasyon yo, ki toujou la pou J3. Nou salye Francisco le maquilleur, Briano le maquilleur, fotograf nou Jean Robert Duprat, Georges Casimir ki pa janm lage nou. N ap di mèsi ak tout moun ki branche. Gon pakèt mesaj ki gentan vin la, moun yo di nou yo branche. Nou di yo mèsi. E n ap di mèsi. Kounye a, tande, poko, tande, poko, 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 poko. E videyo a, nou poko gen dat pou n fè l, nou ap chèche sipò. Èske nou gen yon ide de kisa k bidjè nou? Paske gon moun ki poze kesyon an la. Ok, Carel, spesyalman Motion City ki la, ki se reyalizatè nou, lè n te voye mizik lan ba li, li di mesye videyo a ap fèt mwatye pri. Paske li di l ap tande, l ap tande mizik lan, li tèlman renmen vibe mizik lan, li di bon mwen menm m deside retire mwatye pri pou videyo a. Ofèt, èske m ka bay bidjè a la, Carel? Bon, kite m di w, paske fòk ou, paske si w ap, si w vle moun sipòte w, mwen m toujou di sa, depi w vle yon moun sipòte w, fòk ou ka vin di moun nan, ou konn sa k pase, men sa m genyen, men kote m vle ale, men kisa m bezwen nan men w. Lè w di, lè w di moun ou lage de bra balanse, mwen menm pa egzanp, m pa janm ede on moun ki di m kòmsi li pa gen anyen menm. Yes. Pou ki rezon? Ann di yon moun di m li anvi pati, pa vre? Li bezwen 2000 dola pou l pati. Men li pa gen yon goud. M pa ka ba l 2000 dola. Men ki garanti m ba li si m ba l 500 dola, l pa pati, l ap remèt mwen 500 dola pa m nan? Paske se pou pati m ba l 500 dola. Ou konprann sa m ap eseye di w? Donk, fòk moun nan ka di w, men kisa m genyen, e men kòman m kapab, men kisa m ka bezwen nan men w. Epi answit, gen anpil moun tou ki kapab petèt pa bezwen ede nou an lajan. Gen moun nan di se Okay lè nou rive ki ebèje nou. E pa egzanp, m ka di hey Junior Boutin lè nou rive pou Junior ban nou manje nan Pen Dore. Ou konprann? Donk sa se de bagay konsa ki ka fèt. Men sa vle di, men lè w gen yon ide de kisa w genyen, kisa w pral fè, li ede moun ki petèt pral evantyèlman ede w la. Ok, o nivo de bagaj, nou sanse prè. Paske jan m di w la nou an kontak avèk staff Okay sou Bekan nan pou ebèjman, manje, eksetera. Men kounye a sa ki rete nou se frè deplasman yo avèk yon kòb pou nou bay reyalizatè la. E bidjè a te. Ka konbyen moun n ap deplase avèk konbyen moun sot Pòtoprens? 10 moun, li p ap plis, 10 moun, enkli chantè e mizisyen. Paske figiran yo n ap pran yo Okay, e gon chout tou k ap fèt Pòtoprens pou fanatik ki ta vle patisipe nan chout Pòtoprens yo. Paske n pa ka ale Okay avèk tout moun Carel. Non, byen si, sa se sèten. E bidjè a, li pa vrèman wo. Ki konpayi transpò k fè Okay? Non, men n ap jere kèk pwoblèm la depi kounye a. Non, wout Maka, men kòmsi ki konpayi transpò ki Okay? Caribe pa fè l? Caribe fè l. Non, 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 mwen sa yo Sendomeng yo fè, yo pa nou de ti. M pa konnen, men sètènman bis yo. Transpò chik yo rele? Transpò chik. Nou bezwen transpòte 10 moun soti Pòtoprens rive Okay gratis. Ok? Bon, dayè, si w mete yon ti kòb anplis, yo ka feature ou nan videyo a ki pral fèt Okay la. Jisteman. Kontakte ti mesye. Kòman yo ka kontakte nou? Se 32 19 00 18. Epi pou 19 00 18. Carel mèsi anpil pou sipò w paske jan w pale a la videyo a gentan klè. Se sèlman vakans lan moun yo ap tann videyo a pou yo gade l ok. Epi Motion City la l pral ban nou yon bèl videyo nou pral klere Okay tout moun sou bekan. Tout Okay sou bekan. Okay sou bekan. M panse l ap enteresan men kounye a kisa n gen kòm konsèp pou videyo a? Ok konsèp la kisa li ye? Se mete tout moun sou bekan men chak moun ap pedale pou yon kòz. Mwen menm mwen gen dwa ap pedale kont alkòl ak dwòg, li menm l ap pedale kont vyòl k ap fèt sou timoun piti yo, li menm l ap pedale pou edikasyon. Sa vle di nou chak pral pedale pou yon kòz. Nou pa pral pedale pou nou rive, pa egzanp, Jakmèl, nou pa pral pedale pou nou rive lavil. Men n ap pedale vè chanjman, n ap pedale pou edikasyon prime nan peyi a, e n ap pedale tou pou lakilti pran jarèt. Paske kilti ayisyèn nan, li bezwen pran jarèt. Toutafè. Ok, apre sa, sou kisa n ap travay la kòm pwojè apre Avelo a? Bon, apre Avelo a, n ap travay sou yon demo, paske nou poko ka di n ap travay sou albòm kounye a, Carel. N ap travay sou yon demo ki ap gen 5 mizik ki ke n ap travay toujou. Nou gen mizik yo deja, men nou rete pou nou antre an estidyo e pou nou fè rès travay yo. Nou pa gen mizisyen nan J3, se nou sa sèlman ki chantè oubyen nou gen yon band ki akonpaye nou regilyèman? Wi, nou gon band ki vrèman soude ansanm avè nou, men m ap toujou di sa nan emisyon an, m te redi sa ankò, nou se yon nou gen yon fòma akoustik e yon fòma full band. Sa, m ap tou voye mesaj sa pou yon moun ou ta renmen kontakte J3, li vrèman se yon gwoup ki ouvè a tout moun, tout tip de piblik. Nou gen yon fòma akoustik e full band. J3 ap tann apèl nou. Nenpòt event, nenpòt pwogram ou genyen, J3 ap tann apèl ou. E fò n di tou Carel, se yon ekip timoun k ap jwe mizik. Se yon bagay fenomenal lè w vin nan yon repetisyon J3 pou tande kout bas Abdias, yon jèn basis. Se yon bagay fenomenal. Lè w di timoun, ki laj? Bon, mwen menm m gen 24. Sa vle di, se prèske timoun. M gen moun, m gen mizisyen ki gen 24 an pa timoun, mesye. Ann serye la. M gen moun ki gen 22 zan. Non, w al di m timoun 12, 13 zan k ap jwe mizik avè w, wi. Nou gen moun jiska 22 zan. Bon, se yon ekip ki jèn e nèg yo gen lanmou pou sa y ap fè a. Paske fò m di w, J3, se nou menm avèk fon pa nou ki fè tout bagay. Nou gen sipò zanmi nou tou ki konn ede nou. Men se prèske nou menm ki fè tout bagay. Paske w konn kòman bagay la ye, Carel. Lè w se jèn gwoup, bagay yo pa twò fasil. Ok. Sa vle di se sa m genyen, sa l genyen, sa nou genyen, sa zanmi ban nou, nou konplete. Men nou pa gon staff management, yon bagay konsa? Non, pou lenstan non, J3 pa genyen. Se nou k ap jere tèt nou? Nou menm sèlman. Ofèt, nou te kòmanse travay avèk de moun, men sa vin rive gen de difikilte ke nou kanpe, nou pa travay. Men pou lenstan nou pou kont nou. Gen pwodui, men manke bra. Gon karans de bra, men gen pwodui. Depi n ta jwenn yon staff, yon moun k ap travay avè nou, bingo. That's it. Kite m fè w pale a reyalizatè yon ti kras, menm si pa gen chèz, men ou ka just monte. Donk, kounye a, ou travay avè, se ou ki te fè Viv Byen, se sa? Viv Byen, wi, wi, Vwala. Vwala. E ou fè yon premye videyo avèk J3, ou pral travay avèk yo sou yon dezyèm videyo, e mesye yo di ke ou deside kase pri pou yo. E pou ki rezon? Bon, e premyèman, m ap salye tout moun k ap tande nou e k ap gade nou. E rezon an, se ke depi premye eksperyans mwen avèk J3, m santi m byen, m santi m travay avèk yon gwoup ki vrèman motive, oke, ki vrèman sou sa. Lè m vin tande mizik lan, m pa t Ayiti, mwen Nouyòk, yo di men tèl lè mizik la ap sòti, m di silvouplè, anvan l sòti, voye l pou m tande l. Paske deja m renmen nou, m vle mache ansanm avèk nou. M vle ke pwodui a bon, pwodui a fini. E lè yo te voye l, m te santi m, m p ap ba w manti, menm nan gym m ale avè l, m ye nan zòrèy mwen avè l, m fè mouvman. So, e poutèt sa m te chwazi kase pri a pou yo, e m vle travay avè yo, m vle ba yo yon lòt bagay. Deja nou chanje an 4K. W ap shoot yon videyo 4K avèk yo? Jisteman, n ap shoot yon videyo 4K. That's good. Ebyen, antouka, konpliman. M panse ke l ap enteresan. Epi m swete nou bon siksè kounye a. Èske nou pale avèk mè Gabriel Fortuné? Se lakay li nou pral fè bagay la, nou ka tweet mè la, misye sou Twitter tout tan, man. Wi, wi, bon, Carel, mèsi pou konsèy la, n ap fè sa. Mesye le maire, nou menm al tande mizik sa, n ap vin fè videyo a lakay ou, ki sipò ou kapab ban nou? Li pa oblije lajan, li kapab just akeyi nou e fè yon bagay, e montre bote ki genyen nan vil Okay. Bon, paske Carel, m twouve Okay trè vilnerab. Se youn nan kote ki pran anpil frap. Se sa k fè depi lè m panse mizik lan, mwen di, a, moun ki ekri tèks mizik lan rele Cornelien Adil ke n ap salye. M di, videyo a se Okay pou l fèt. Paske Okay bezwen sipò nou, Okay bezwen priyè nou, yo bezwen atansyon nou, se sa k fè nou di Okay nou prale fè videyo a. E Carel, m tou pwofite mikwo cho Carel la pou m remèsye tou on pakèt jèn k ap fè on pakèt travay, ki fè pwomosyon pou J3, ki pa konnen nou men ki renmen travay la. Gon pakèt ti mesye sou Instagram k ap fè on bagay serye, ki toujou retweet tout sa nou te la, tout sa nou lage. Sa ban nou ankourajman pou nou kontinye travay la. E nou santi travay la kòmanse rive sou moun. Alèz. Ok, ebyen m swete nou bon siksè, men kilè moun y ap gen chans wè nou live? Nou pa gen anyen ki pwograme deja sou pou ete a la? Ok, pita, pita, se vandredi, n ap nan Royal Oasis, n ap jwe akote de 7 è 30. Nou envite tout moun. Epi 4 jiyè, nou gen yon fundraising k ap fèt nan Goose Bar. E se yon leve de fon y ap fè pou timoun kapab al lekòl. N ap jwe 4 jiyè, n ap gen Fatima, n ap gen Chichi, n ap gen Queen B, n ap gen Mandela, n ap gen Sterlove. Vini, vin ankouraje J3. Men pi pwòch randevou a se pita li ye nan Oasis a 7 è 30. Toutafè, men pa gen pwoblèm. Konpliman mesye, epi bon siksè, m ap tann videyo a. Mèsi Carel, mèsi paske w toujou. Fè kontak yo wi, jan pa wi, wi. Nou konte sou sipò w tou Carel. Rele Gabriel, e di mesye yo fò w pale a Boutin, e Boutin ap jere Pen Dore a, kiyès ankò m ban nou la? E Transpò Chik. Transpò Chik. Premye sponsor a la e Chokarel la wi li ye. Enben jan li ye, nou konn sa li ye. Premye sponsor a e Chokarel. Al degaje nou. Mèsi Carel. Anfòm guys. Dakò.